Kanaval mwen, mwen gen chans rankontre yon pakèt gwo selebrite, tankou Wyclef Jean, Michel Martelly, avèk anpil lòt. Men tou m gen chans rankontre avèk lè atis ki nan etchanmay la, tankou Richard Cavé, Gracia Delva, Pouchon D. Berger, elatriye atis. Men non sèlman sa, mwen gen chans tou, kòm yon videografè, mwen gen chans rankontre avèk yon ekip lòt moun, yon seri de jèn atis ayisyen ki ap fonksyone nan state Massachusetts kote m ap viv. Jèn atis sa yo se de moun ki boure avèk talan. Mizik yo gen anpil leson ladan e kwè m si w vle, mizik yo pi bèl ke yon seri de anpil gwo atis ki deja ap mennen. Mwen gen chans rankontre sou wout mwen nan Boston yon jèn atis ayisyen ki ap fè pale de li anpil sou Instagram, sou TikTok. Aswè a, nou rankontre ansanm, nou pral poze l de twa kesyon jan nou toujou fè l. N ap envite Dadley sou podyòm nan vin pale avèk nou. Nou pral poze l de kesyon ke ou menm ou bezwen konnen de atis la. Dadley, sa k pase brother, kòman w ye man? Poze, anfòm, you know. Nou la. Dadley, ou se yon jèn atis ki ap evolye nan Boston, Massachusetts. Ou renmen mizik, ou renmen rap. Nou kontan avèk ou aswè a sou plato nou Détente Créole. Se yon plezi man pou nou konnen w kiyès ou ye, poze w de twa kesyon pou moun ki poko konnen yo kapab abitye avè w. Kiyès ou ye e kisa ou reprezante nan mizik ayisyèn nan? So, bon non pa m se Yves Marcellus. So, m leve Kwadèboukè, m gen 22 ans. M al lekòl, kolèj, you know, and yeah, that's all. Tout sa. Dadley, se a ki laj ou remake ke ou son rapè? Non, but m te konn toujou gade nèg yo k ap freestyle Ayiti. Ok. M pa janm konnen m te konn rap. M te just ap gade nèg yo k ap freestyle, bagay sa yo. Kounya m renmen nèg yo. Ok. And then I'm like, ok, so m ka fè l tou. Apre sa, yon jou m annik rete, m ap fon, m just ap like vibe. Ok. Lè m gade m wè m jwenn enspirasyon, m di, oh, gade yon tenten bagay sa yo. M rele Obito, and then nou frape. Nou frape, trè byen. Dadley, nou konnen anpil paran ayisyen, sitou lè nou di nou pral nan mizik, nou pral nan rap, defwa yo pa renmen ide sa, yo pa renmen sijè sa. Kijan paran w te asepte w avèk ide pou al fè rap, pou al fè mizik? E kòman sa te fèt? Ok, e papa m pa t janm konnen si m te konn fè rap, m te just ap fè l, m pa t kite l konnen. Ok. So se yon jou pandan manadjè m, Boss Meka, li vini lakay la. Ok. Kounya nou t ap hang out, bagay sa yo. Ok. And then, kounya la, m pwojte yon mizik mwen m fè. Kounya la, yo sezi, yo di, oh, ou gen talan bagay sa yo. Wow. Epi w ap this, w ap that, yo pa jwe a talan bagay sa yo. Kounya papa m sezi. Papa m, m panse l ta pral fache. Epi e kontan misye kontan. Ok. Kounya misye di, oh monchè, ou mèt frape m deyò, but toujou kenbe lekòl la bagay sa yo. I'm like, ok, so m tou lage. Ok, m konprann. Dadley, w ap viv Ozetazini, gen anpil rap Ozetazini, anpil rapè. Èske gen kèk rapè ameriken ki enfliyanse w? Kijan w jwenn enspirasyon w, tankou pou konpoze yon mizik, kijan enspirasyon an vini e ki rapè ameriken ki enfliyanse w, ki petèt enspire w? Oh, so, m tande yon pakèt rapè, even though nèg la bon, l pa bon, m toujou tande l paske ou jwenn yon bagay, Kanmenm. Menm ke bagay la pa bon, ou jwenn yon bagay ki bon ladan. So, kèk rapè ki enfliyanse m, m ap di Eminem, Dax, rapè ameriken, Eminem, Dax, e Lil Wayne, mwen renmen misye pou stil li. And, yeah. On est né artiste, on n'est pas devenu artiste. Dadley, anpil atis k ap evolye nan mond lan, nou gen anpil moun k ap swiv nou, nou gen anpil moun, jan nou fonksyone, jan nou viv, nou enspire yo. Ann al fè konesans avèk pèsonalite sa, ki se Dadley. Kòman lavi Dadley ye? Lè w leve le maten, ki premye bagay ou fè lè w leve nan kabann ou? Bon, m p ap ba w manti, si m sonje m priye, but e pa yon bagay m fè. Mwen renmen priye, but si m sonje. Si w sonje. Yeah, but depi m leve m tcheke telefòn mwen, m al nan WhatsApp, m wè sa k ap pase, m al nan Instagram, m wè sa k cho, sa k poste, bagay sa yo, e sa m fè. Trè byen. Avan depi m fèk leve. Apa de mizik, de rap, ki lòt bagay atis la fè nan moman sa kòm pastan? Sèl mizik pou moman kounya, but m fè, I mean, tout sa ki gen rapò a mizik, e pastan m yo. Ou fè beat, ou jwe, yeah, beat, m fè mizik. Èske ou jwe yon enstriman? M jwe batri, m jwe batri byen tou, legliz, bagay sa yo, but m fè yon pale. Dadley, apre entèvyou sa, anpil jèn moun, jèn medam pral kòmanse konnen kiyès ki Dadley a, petèt yo ka tonbe damou. Èske Dadley gen yon moun nan vi l? E kijan sa ye? Kote? Bon, atis la, apre entèvyou sa, se si ke gen anpil moun ki pral rive sou ou, anpil moun pral renmen tanperaman w, anpil moun pral renmen stil de moun ke w ye a. Èske w se yon moun ki amikal? Èske w se yon moun ki abòdab? Ki stil de moun ou ye menm? Yo, m vrèman friendly. M vrèman, yeah, m vrèman atache avèk moun, but m just pa renmen lè moun nan E mwen, si m vle w kòm zanmi, it's fine, but m pa renmen, e mwen pou chwazi zanmi, m pa renmen moun chwazi. Moun chwazi. E mwen pou chwazi moun. Trè byen. Paske m konn kisa m vle, m konn ki moun pou m antre sou mwen. Sa rive deja yon fi di w ke l renmen w? Oh, a monchè. Non, mwen di w, m pa konnen. Yeah, sa fèt tout tan. Sa fèt tout tan. Tout tan, tout tan, baz. Èske sa rive ke ou fè sèks avèk yon fi ke w rankontre pou premyè fwa paske w se yon atis? Non, non, non. Sa poko janm fèt. Sa poko rive. Ok. Ki dènye fwa w te pi nasty avèk yon fi nan konvèzasyon ou menm avè l, swa sou Instagram, sou Facebook? Kisa w te voye ba li, kisa l te voye ba ou, kisa k te fèt? Non, m nasty avèk moun close, like my girlfriend, like my girlfriend, like nou ka nasty, but ou pa vrèman, m pa like elabore m pou Donk, atis la, ou di nou your girlfriend, sa vle di ou gon mennaj, pa vre? Of course, man. Trè byen. Atis la, ou gon sèl mennaj oubyen ou gon plizyè mennaj? M gen mennaj, man. Ok. Ou pa gen sex friend? Non, m pa gen sex friend. Ok, ou pa gen sex friend. Atis la, kounya la, pale nou de repètwa ou. Konbyen mizik ou ekri deja, konbyen mizik ki deyò deja, e konbyen mizik ke atis la genyen la kounya ou kapab envite yon moun al tande? Ok, so telefòn mwen pa sou mwen, m te ka montre w, but m gen yon pakèt mizik. Si se pou mizik, m gen plis mizik ki ekri ke mizik ki la deja. And then m gen menm 15 mizik ki la deja. So m gen yon bon 30 a 40 mizik ki an kou. So m just ap tann lè m gen tan pou m fè videyo bagay sa yo. But m gen yon pakèt mizik nan repètwa m. Trè byen. Atis la, nou bezwen konnen w pi byen. Nou vle pou w onèt avèk nou, ou pa oblije ban nou manti, paske osito ke w atis, ou se yon pèsonalite piblik e ke moun yo bezwen konnen kiyès ou ye e kiyès avèk ki moun yo annafè. Di piblik la yon bagay de ou ke pèsòn pa janm konnen. Yon bagay sekrè ke w genyen, yon bagay ke w pratike. Nenpòt bagay ke ou ta renmen yon moun konnen de ou ki sekrè, se kisa li ye? M pa gen bagay sekrè. Pou m byen di w, tout bagay ou wè m fè, e tout sa mwen ye. But m pa, ye, m pa vrèman gon. E si m ta gon bagay sekrè tou, m pa ta, si m di l, li pa sekrè ankò. So, m konprann, trè byen. Donk, atis la, ou menm, ou avwe ke w gen mennaj. Ou poko janm twonpe mennaj ou? Twonpe mennaj. Nan ki sans? Ou poko janm cheat sou li? Non, sa pa, ki sans de cheat? So, e moun mwen avè l la ki pou di m sa ki cheat pou li. Ok, cheat se lè ou, pandan ke ou gen mennaj la, ou an konvèsasyon avèk yon lòt fi, swa nou antreprann de relasyon seksyèl oubyen. Non, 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 pa nan relasyon seksyèl, but an konvèsasyon avèk yon lòt fi, tout nèg fè bagay sa, men ou pa dwe bay tèt ou manti, you see what I'm saying? Like, tout moun pale a lòt moun, but, yeah, but m pa, e pa vle di pou m ap cheat, pou m ap di, hey, you know, I love you, this and that, m pa fè bagay sa yo. Ok, donk ou se yon moun ki gen yon relasyon, ou se yon atis, ou fokis sou relasyon, pou moun pa kraze l, tout sa. Yeah, yeah, karyè m, m trè ba avèk sa. M pa jwe. Ou pa jwe avèk sa. Trè byen. Atis la, ou pratike yon spò tankou foutbòl, baskètbòl, ki spò prefere w, ki sa w fè? Se youn nan bagay m te ka fè pou vi m. Jwe soccer, like m jwe soccer byen. Like foutbòl, sa yo rele foutbòl pye Ayiti a. Foutbòl pye a, ok. M jwe sa byen, so ou mande nèg bò Chaloten, nèg Kwadèboukè, yo konnen m se youn nan moun ki te pi konn jwe nan zòn nan. Ni baskèt, m jwe baskèt, m jwe foutbòl. E m bon nan sa yo. Trè byen. Atis la, nan moman sa n ap pale la, konbyen kòb ou genyen sou akawont ou? Ou pa oblije milyonè, ou pa oblije chaje kòb. Ou ka gen dwa gen 20 dola, ou ka gen dwa gen 5 dola. Men ann nou onèt avèk piblik la. Nan moman sa n ap pale la, Dadley gen konbyen kòb sou akawont li? I mean, nou gen 5 chif. Nou gen 5 chif. 5 chif, sa vle di ou gen odela de 10 000, 5 000. I mean, 5 chif, nou gen 5 chif. Nou gen 5 chif. Atis la gen 5 chif. Sa vle di, atis la, ou kòmanse. Èske, ki pi bon moman ou pase avèk mizik? Ki bagay ou fè ak mizik, ou bagay ki make w pou jis kounya ke w p ap janm bliye? Fò m di w tou, mizik, m pa kòmanse fè mizik lontan, sa ka gen 6 a 7 mwa de cela. I mean, m pa tankou yon nèg ki la nan mizik, bagay sa yo, so m pa vrèman fè siksè, but m sonje youn nan moman ki te make m, se lè nou te ajoute, mwen menm avè w, nou te ajoute videyo New York. New York, tout sa. That was fun, you know, nou gen having fun and chill. Yeah, nan otèl 5 etwal, Marriott, tout sa. Non, se son verite kanmenm. Se son verite, yeah. Donk, se de bagay ki make w. Yeah, yeah, se de bagay ki make m avèk, sa k make m pandan mizik, se tankou enspirasyon m genyen, lè m al nan studio san m pa ekri, m just fè yon mizik. Yeah, yeah, I don't know, like, m pa konn kòman sa fè fèt, but I'm like, that's crazy. Ki pi gwo moun ki ou rankontre avè deja? Tankou yon moun ki fameux, ke anpil moun konnen deja. M rankontre yon pakèt, yon pakèt. Ou mèt di non youn oubyen de, si sa p ap deranje w. Ah, youn, youn. Fò m ta panse. But m rankontre yon pakèt. Ou rankontre yon pakèt atis. Yeah, yeah, m fè, m pa, m travay avèk. Ou gen foto avèk yon milyonè, avèk yon gwo chantè, yon chantèz, yon minis, yon senatè, yon depite? Non, non, m se nèg ki pa dakò ap kouri fè foto, bagay sa yo. M just kenbe karaktè m. Kenbe karaktè w. But sa pa vle di pou m pa bay atis la respè. M te ka m toujou montre atis la respè, but you know, Haitian, like, depi w ap eseye fè yon bagay, yo gentan di w, ah, ti figi, this and that, so m just poze, man. Mwen menm avè w, nou gon chans nou ap viv Amerika. Nou se Ayisyen, nou renmen tè natal nou, nou renmen kote nou soti. Li pa yon sekrè pou pèsonn. Peyi nou ap travèse yon moman ki dwòl, yon moman ki trè difisil. Mwen menm avè w aswè a, nou nan petèt nan yon otèl aswè a, e nou gen aksè avèk dlo potab, nou gen aksè avèk limyè, nou gen aksè avèk entènèt, tou sa. Men gen moun ki gen menm laj avèk nou ki pa gen liks sa. Ki mesaj w ap voye ba konpatriyòt sa yo ki Ayiti e ki pa konprann kòman lavi ap ye pou yo demen? But, men menm, m son moun, like, ki dirèk. Ok. So, kòman m ye, m wè tout sa k rive, li te dwe rive. Ok. So, Ayiti, jan w wè l ye la, sa vle di depi, dès le commencement, li te dwe pou l konsa. Si l ap chanje, l ap chanje. Si l p ap chanje, l ap ret jan l ye a. Ok. Donk, atis la, si m byen konprann, ou son moun ki kwè nan destine. Sa vle di, Ayiti te destine pou l konsa. Son desten li ye. Menm jan Ozetazini, menm kou wè nèg yo travay, yo fè peyi a up, Ok. se li te dwe konsa. Ok. I mean, sa pa vle di pou nèg yo pa travay, pou Ayisyen yo panse son, sa m di a, sa e mwen menm, Ok, sa se, ok. Sa e mwen. But, Nou byen konprann, sa se opinyon pa atis la. Yeah. E Ozetazini, chak moun gen lib opinyon, chak moun gen dwa pou panse ak sa w vle. Yeah. Atis la, yon bagay m t ap panse avè l jodi a, e sa vin nan tèt mwen pou m poze w kesyon sa. Anpil peyi ke nèj tonbe ladan yo, se de peyi yo ki rich. Yeah. Sa se yon bagay ki vin nan tèt mwen, epi m t ap panse a sa pandan ke nan moman sa n ap pale a la, gen yon gwo storm ki ap fèt la dèyè nou la. Kanada gen nèj, Etazini gen nèj, tout lòt peyi ankò ki gen nèj nan pol nò a. Egzakteman, egzakteman. Se sa k fè n abiye konsa. Yeah. Donk, anpil peyi ki gen nèj, se de peyi nou wè ki rich. Èske w panse sa gen yon bagay pou wè avèk yon mitasyon, oubyen sa se yon bagay ki gen pou wè avèk se yon don, oubyen ou panse nèj la, li fèt egzakteman pou egzakteman peyi ki rich? Ki ide w de sa? I mean, sa w di a se vre koz m pa janm wè yon peyi pòv gen nèj, m poko janm wè sa fèt nan vi m. Yeah, se yon gwo bagay. M pa konnen si m ta fè yon ti rechèch de pli, but de peyi m konnen ki pòv yo, nèj pa janm tonbe ladan yo. Nèj pa janm tonbe ladan yo. M pa konnen, se genlè Bondye ki voye bo peyi yo pou nèj. Pou nèj, epi paske an nou panse menn, nou se Ayisyen pa vre, n ap viv Ozetazini. An nou imajine nou Ayiti pou tout nèj sa t ap tonbe la nan moman sa. W ap gade konbyen machin k ap clean highway a, k ap clean tout antre yo, donk tout sa, nou pa bon. Anfèt, m panse se yon bagay ki espesyal. Donk, tout peyi ki gen nèj, Bondye fè yo gras, yo kapab resevwa li. Atis la, nou chaje kesyon pou ou e n ap kontinye poze w yo. Kijan ou jere relasyon ant ou menm avèk zanmi, avèk fanatik sou social media? Oh, sa, like, nenpòt moun ki text mwen sou Instagram, depi se bagay serye l ap pale avè m, l ap jwenn mwen. Tankou sou like, ay, salut, bagay sa, m ka pa reponn. Bon, si w di, hey, salut, m renmen jan w vibe, m renmen jan w this, of course m ap reponn, paske m renmen sa. So, yon fwa ke nenpòt moun DM mwen sou nenpòt kote a, depi se bagay serye l ap pale, l ap jwenn mwen. L ap jwenn ou. Yeah, depi se bagay serye. Donk, ou se yon moun ki reponn a mesaj ou. Yeah, yeah, a mesaj, yeah. Ou reponn a sa. Depi e bagay serye k ap pale. Kòm zanmi, atis la, nou konnen ou al lekòl, nou konnen ou fè mizik. Èske ou gen yon travay ki pèmèt ou rantre de revni pou ou kapab reponn a bil? Paske Ozetazini, depi w ap viv ladan, ou se yon jèn, ou gen bil. Se bil. Èske ou gen yon travay, ou gen yon bagay ki pèmèt nou, ki pèmèt ou viv nan peyi a? Yeah, yeah, m gen travay, m gen yon travay, even though it's part time, but m still gen yon travay, and then m al lekòl. Epi odela de travay ou, nou, lè ou se jèn atis, fò w chache lòt ti fason pou antre bagay. Yeah, m eseye, menm ke ou pa gwo, but nou gen 5 chif kanmenm. Nou gen 5 chif. 5 chif. Atis la, w ap byen mennen, 5 chif, se anpil lajan li ye Ozetazini, donk, se, an Ayiti, se pa tout jèn ki gen aksè pou fè 5 chif, epi sitou, w ap fè l nan bon dola, nan dola ke, nan menm koulè dola ke yo peye le prezidan dè Etazini de la Repiblik. Kote politik atis la, kisa w panse de politik Ayiti a? Nah, m pa nan bagay sa menm. Ou pa nan bagay sa yo. Politisyen, even though Ayiti isi, depi se pa, m poko janm vote yon fwa nan vi m. Non, ou pa konte fè sa tou? Ah, m pa konnen menn. M just pa renmen bagay sa. Depi m tande pale de politik. But se Ayisyen ki fè m rayi l tou. Koz jan nèg yo ye. Jan yo fè l la. I'm just like, you know what? Depi se bagay ki politik, m pa ladan menm. Atis la, ou gen frè, ou gen sè, ou gen. Yeah, m gen frè. Konbyen frè w gen? Konbyen sè w gen? M pa gen sè, manman m fè pitit gason sèlman, ni papa m. M gen de sou bò papa m, twa sou bò manman m. Yon pi bon zanmi gason ke w genyen Ozetazini? Non, m pap di tankou pi bon zanmi gason. Fò m just di nèg la e blòdè m oubyen patnè m. Tankou m pap mansyone l tankou pi bon zanmi. Blòdè, Obito. M gen yon pakèt nèg yo, Obito, tout nèg m te fè high school avè yo. Ok, m konprann. Nèg Ayiti yo. So. Ou gen yon fi ki bon zanmi w? Yon fi, yeah. Yeah. Èske m gen yon fi ki bon zanmi m talè? Oh, I mean, m pale a moun nòmal. Fi, m pale a fi nòmal. Ok. But blòdè, e blòdè, lè nou pral trip, lè nou pral nan studio, it's just vibing. Sa rive w fè sèks ak yon zanmi w, avèk mennaj yon zanmi w? Non, non, m poko, m poko. Ou poko janm fè sa. Men èske w jwenn opòtinite a, se kite w kite l ale? Ah, men opòtinite yo la, men ou konn fi nowadays. Ok. So, ou pa menm bezwen koze a yon fi nowadays pou gen yon fi. So, tout bagay yo la. Atis la, anpil moun panse avèk levolisyon de rezo sosyo, tankou Facebook, Instagram, Twitter, yo panse ke sa vin kreye plis enfidelite. Pa gen moun ki fidèl ankò, moun ap divòse chak jou, anpil moun gen 2 avèk 3 mennaj. Kisa w panse de sa? De enfidelite? De enfidelite. But tout bagay ki gen definisyon, m toujou vle poze moun, tankou yon egzanp, ou di m kisa w panse de enfidelite, pou m ka satisfè w de repons ou an, m ap di w kisa enfidelite pou ou. So, si w reponn mwen, then m ap ka reponn. Enfidelite se yon moun ki pa lwayal, se yon moun ki pa respekte tèt li nan yon relationship. Yon moun, pa egzanp, mwen gen yon mennaj, mwen chèche yon lòt fi, mwen fè sèks avè l, mwen flirt avè l, mwen bo avè l, mwen fè nenpòt bagay avè l ke mennaj sa m gen la pa t ap aksepte, se yon sòt de enfidelite. Sa se pou mwen. Ok, sa se pou kisa w panse de enfidelite sa ki egziste nan sosyete a jodi a? So, enfidelite pou mwen, tout sa patnè w la pa vle w fè, ou fè, se enfidelite li. Ok. Li pa oblije bagay ki gen pou wè avèk sèks. Non, li pa oblije avèk sèks. Depi, sa e mwen menm, depi moun nan di w, ah, Dudley, ou konnen depi w pale avèk yon lòt moun, m santi w ap twonpe m, ou enfidèl avè m. It's enfidelite. Ok. M konprann. Trè byen. Donk, atis la, ou se yon moun ki fidèl. Ou poko janm enfidèl menm yon fwa nan vi w. Non, straight. Ok, atis la, regade kamera pou di nou sa. Atis la poko janm enfidèl menm yon fwa nan vi l. Non, ou pa gen yon bib, m ap met men m sou li. Ok, donk, mennaj Dudley ki gen pou gade entèvyou sa. Li jire ke li poko janm enfidèl menm yon fwa nan vi l. Donk, se a respekte. Mennaj ou gen pou l gade entèvyou sa. Di l yon bagay devan tout lòt moun ki gen pou gade entèvyou sa avè w. M renmen l anpil, so n ap kontinye travay, you know, pou nou reyalize rèv nou, pou nou simonte tout eprèv, dè ke li pa fasil. So, relasyon kounye a yo, baz, li just pa fasil, but, hey. Konbyen tan w gen ak mennaj ou? Non, sa gen, no, li gen ti tan. Li gen ti tan. Men w pa vle di nou konbyen, pa vre? Yeah, yeah, non, yeah, sa gen ti tan. Ok. Ki dènye fwa ou menm ak mennaj ou rankontre? Ki dènye fwa? Nou rankontre. Ki dènye fwa nou wè? Ale, ale. Ah, m pa sonje. Ou pa sonje, pa vre? Sa atis la, nan mikwo sa, devan kamera sa, nou toujou vle pou moun yo lwayal, pou moun yo di ce qui est vrai. Bon, nou repoze w kesyon ankò. Ki dènye fwa ou menm ak mennaj ou? Zanmi, m pa sonje, men. Shit. Ou pa sonje. Ki dènye fwa ou pale ak mennaj ou? Tout tan, talè, avan entèvyou a kòmanse. Nou te pale? Yeah, chak jou, men toujou. Dènye fwa ou fè kont ak mennaj ou, se te pou kisa? M pa sonje, non. But, ou konnen fi toujou bezwen bagay yo dwat. Ok. Fi toujou ap, menm ke ou fè bagay la byen. Ok. So, m pa sonje, non. Atis la, nou, se te yon privilèj, man, pou nou avèk ou. Sa se sezon 1 an. Nou toujou ap gen chans pou nou rankontre avè w, poze w de ti kesyon, pou nou fè moun yo abitye avè w. Nan lide, nan optik pou videyo sa pa tèlman long, pou pa dekonsantre moun yo. Nou di w mèsi paske ou te chita pale avèk nou. Nou gentan konn anpil bagay de ou e nan moman sa, se moman ke atis la k ap gade la, nou pral pase tout kont li yo, account li yo, tankou Instagram, Facebook, YouTube. N ap envite w al follow atis la, ba l love la. Yon jèn atis ki deside pwodui mizik, ki enspirasyon l se nou menm lè nou sipòte l, lè nou like, lè nou kòmante, lè nou share, lè nou pataje tout sa l ap fè. Se sa ki enspire atis yo, se sa ki enspire youtubè yo, se sa ki enspire nenpòt moun ki ap kreye de bagay dijital pou nou, pou fè nou plezi. Atis la, nou remèt ou mikwo sa avèk kamera sa nan moman sa pou yon dènye mo, di moun yo sa w ta renmen, sa w ta renmen yo tande, sa w ta renmen yo konnen de ou, yon mesaj pou sosyete ayisyèn nan k ap viv pa bò isi a e Ayiti. Sa m ta renmen, yon egzanp, So m just vle, tankou moun ki pral gade interview a, like, kòmante, di m ki tip de mizik y ap tann nan men m. Paske mwen menm se yon nèg ki, like, hot, mwen renmen beef, mwen renmen rap rèd, bagay sa yo. Menm ke m pran yon beat pou m fè yon bagay swa, se rap rèd. So m ta renmen moun k ap gade interview yo di m ki jan de mizik yo renmen. Epi si m ta gen yon mesaj m ta vle fè pase. So, just ret moun ou ye a, man. Trè byen. Pase pa chanje. Pa chanje. Yeah. Like, bon, ou gen dwa pa renmen tèt ou, gon moun ki renmen w jan w ye, ou pa janm konnen. Yeah. So, just ret moun ou ye a. Be you, be yourself. Yeah, be yourself. Yeah. Brother, se te yon plezi, se te yon onè pou nou chita pale, man. Yeah. Non pa m se Kenchil Moïse, nou gen yon paj YouTube ki rele Kenchil Moïse. Nou pran plezi fè de videyo, pale avèk atis yo, poze yo kesyon pou nou kapab konnen yo pi byen. Nou poze atis yo de kesyon ke pèsonn pa janm poze yo. Sou plato sa, nou gen pou nou resevwa anpil lòt moun. Nou gen entèvyou nou fè deja avèk Wyclef Jean, nou gen entèvyou nou fè avèk Richie Class, avèk Pipo, avèk Adelouse, avèk anpil lòt atis. Donk, nou envite w rete sou paj sa, pataje, share, like, tout videyo nou yo pou ou kapab konekte avèk nou e ankouraje nou nan travay sa n ap fè a. Non pa m se te Kenchil Moïse avèk atis nou Dadley. Dadley. Yon pwochèn randevou se pou yon lòt lè avèk yon atis ayisyen pou nou poze kesyon. Bonjou, bonswa tout moun, à la prochaine. Alright. Mèsi. Di moun yo. E ki jan sa ye? Kote?